Hey zanmi m yo kòman nou ye? Men mwen wi! M konnen semèn pase a nou pat wè m nou te fè anpil landjèz sou mwen. Poutan se travay mwen t ap travay wi, m pa kache de di n. Mwen travay anpil e m travay di. M fè anpil efò. E jodi a m vini pou m pataje rezilta ansanm avèk nou. Tande, ou konn sa k pase? M t ap pase bò yon jaden, pitit! Hey! Jaden sa tèlman bèl, tèlman byen done. Hey! Plant yo, yo pran san yo, yo plante yo sou liy. Epi yo vèt, yo byen done. Kounye a m di, en en! Fò m lage kò m nan agrikilti a tou. Paske m te toujou konn tande yo di, tout richès latè se nan agrikilti l ye. Kounye a, gen Plezidò ki te gen yon bèl teren. Kounye a, m mande Plezidò pou m travay tè sa pou li demwatye. M swete anpil nan nou konn sa k demwatye a deja. Men pou moun ki pa konnen yo ban m eksplike nou. Se mèt tè a konfye w tè a. W ap travay tè a, men kòm tè a pa pou ou, lè w rekòlte jaden an, kounye a w ap pataje rekòt la avèk mèt tè a. W ap pran mwatye, epi w ap ba l mwatye. Epi se konsa m antann mwen avèk Plezidò. Kòm ou konnen Plezidò deja li menm se yon gwo papa parese ki pa renmen travay, li byen kontan ban m travay tè a. Epi mwen menm la ki gen yon sèl foli fè bèl jaden, epi m antre nan tè a, m kòmanse prepare tè a. A m pa kache di nou, m mobilize yon pakèt agrikiltè ki bò lakay mwen, epi m di yo m pral fè devlopman agrikòl. Hey! Tout moun kòmanse ap rele m agwonòm, agwo, agwo, m kontan! Se pa ti foli non mezanmi! Kounye a, nou kòmanse prepare tè a. Nou vire tè a byen vire, bèl bagay! Epi mwen menm la, a ti pikèt mwen la ap plante agoch, adwat, epi m travèse fisèl mwen la, byen kwadriye tèren an. Epi m kanpe sou kote tout moun ap gade, o bèl travay! Kounye a n pral kòmanse fouye tou pou nou mete plant yo. Men, mwen pa konn plante legim, paske bò lakay mwen, se mayi yo fè yo menm. Kounye a m di, m ap kòmanse avèk mayi anvan. Kounye a, m achte semans yo, eksetera. Kounye a, m pral plante mayi. Nou fouye tou, nan chak tou, nou mete 3 grenn mayi. Epi nou respekte distans yo, epi n plante yo sou liy. Bèl bagay! Men mwen menm mwen di, mwen vle mayi pa m nan se yon mayi diferan. Paske m te vle mayi m nan donnen dous, diferan de tout lòt mayi. A! M achte 2 sak sik. Nan chak twou yo, m mete 3 grenn mayi, epi m mete sik. Epi m kouvri yo avèk tè. Hey! Kounye a, mwen menm k ap ret tann pou mayi leve, o o! Yon semèn pase, m wè mayi pa leve. Hey! Kounye a, m kòmanse ale fouye kèk ti twou pou m wè sa k pase grenn mayi yo, o o! Se kou wè sik la rale foumi. Foumi manje dènye grenn mayi ki nan twou yo. Hey! M santi m gen pwoblèm. Kounye a, men popilasyon an kounye a ki kanpe, k ap tann bèl jaden agwonòm Ti Cholin. Pa menm gen yon pye k leve non. M santi m wont. Hey! Lè m di n mwen wont lan, se nan plas mwen pou n ta ye pou n ta konprann mwen. Kounye a m di, o, apa Ti Cholin te konn wont? Ta sanble m gen nen. Menm kote a tou, m pran wout la, m pran yon sant pen, santi bon. M di, o o, sanble nen m la, m te gen rezon wont lan. Kounye a m di, o, ban m mache pou m al gade ki kote pen sa a fèt. M mache, m mache, m mache, m mache, m mache, o o! Lè m rive m al pantan sou yon boulanjri. M di, o, men sa m t ap chache a. Epi mezanmi, men pen yo. Wa santi bon santi bon pa w. Men, men wotè yo. Fò ta di s on chèn de montay pen. Hey! Santi bon! E kè m kenbe la wi m poko rale youn. Men m ap goute kanmenm. Men annatandan, èske gen nan nou ki konn kòman pen fèt? Si w pa t konnen deja, m ap eksplike w. W ap ka konprann byen vit kòman pou fè pen. M ap di w tou, gen kèk bagay ou merite konnen. Fò w konn pran mezi. Pa egzanp, w ap bezwen mezire kantite farin nan, kantite dlo a, kantite leven an. W ap bezwen balans tou pou w kapab pran pwa pat la, m ap eksplike w poukisa. E anplis, w ap bezwen konnen tanperati. fou kote ke ou pral mete pen an. Anplis de sa, fòk ou prete atansyon a tanperati dlo ke w ap met nan farin nan pou fè pat la. Epitou, tanperati anviwònman kote bekri a ye a, sa vle di kote w ap travay pou fè pen an. Tout sa yo enpòtan. E m pral di n poukisa. Men gen yon bagay ki enpòtan anpil, se tan an. Sa vle di chak bagay yo gen yon lè pou fè yo. Si m ta di n pa egzanp, ou met pen an nan fou a, ou kite l fè twòp tan, lè w retire l, w ap jwenn li boule, pa vre? Enben se konsa. Tan an enpòtan depi nan lè w kòmanse fè pen an jiskaske l sòti nan fou a. Èske w konnen se vre ke tout pen se pen, men tout pen pa menm? Sa vle di, pou fè pen an fòk ou konnen resèt li. Dayè, tout farin yo pa menm farin. E si farin yo pa menm farin, chak gen yon fason pou sèvi avèk yo. E mezanmi pa m, menm jan w tande yo di w tout pen gen fwomaj li a, se konsa tout pen gen resèt li tou wi. Nan yon resèt kisa w ap jwenn? Li di w oke, ou bezwen fè tan kantite pen, men ki kantite farin w ap mete. E l di w tou ki kalite farin farin sa ap ye. Li di w kantite dlo a, li ba w tanperati dlo a tou, li di w kantite leven an, e l di w men kòman pou brase l. Èske w konnen si w brase pat la twòp, sa ap fè l vin cho? E lè l cho a, kòm konsekans l ap tiye leven an. Sa vle di, lè w panse pat la pral leve, o o, li pa leve. E menm jan an tou, si w pa brase l pandan kantite tan pou brase l la tou, pat la ap toujou mal sòti. Enben se menm bagay la k ap pase pou dlo a tou. Ou wè si w brase pat la avèk yon dlo ki cho, menm kote a, dlo a ap tiye leven an. Lè w panse pat la pral leve, li p ap leve. Se sa k fè m te di w, tanperati se yon bagay ki enpòtan anpil pou kontwole lè w ap fè pen. Oke, pou m pa twò long, kounye a, ann antre nan fè pen an. Lè w fin mikse farin nan avèk dlo avèk leven an, oubyen si gen lòt bagay w ap met ladan l toujou, depandamman de resèt la, ou ka toujou mete yo ladan l. W ap pran pat sa, ou mete l sou tab la. Lepli souvan, yo kouvri pat la avèk yon sachè ki fèt pou sa. Epi, pandansetan, pat la li menm l ap kòmanse gonfle. Jeneralman, yo kite pat la gonfle nan yon nivo ki egal a yon fwa edmi oubyen de fwa volim ke yo te mete sou tab la. Apre sa, yo dekoupe l an ti mòso e yo pran pwa chak ti mòso sa yo pou yo garanti ke yo egal. Paske fòk pen yo sòti menm dimansyon. Epi, yo woule yo, yo ba yo fòm, epi yo aranje yo nan yon plato. Kounye a plato a, yo kouvri l avèk yon sachè oubyen yo antre l nan yon bagay yo rele proof box ki pou pèmèt ke l gonfle. Ou wè malgre tout efò sa yo fin fè, si w al kite l gonfle twòp, ou pèdi pen yo wi. Se sa k fè li enpòtan pou kontwole tan an. Oke, kounye a ou wè li rive nan nivo nòmal li, ou pran yon kouto, ou fè plizyè ti tranch nan tèt pen an. Gen moun ki panse se pou chèlbè yo fè l, non non non, se pa pou chèlbè yo fè l. Paske si w pa fè l, w ap mete pen an nan fou a pou l kwit, epi w wè l monte men wotè. Lè w fann li, lè w gade w wè se lè ki anndan l sèlman. Kounye a lè pen an fin pase kantite tan ke l dwe pase nan fou a, ou retire l, kounye a w gen yon bèl pen. Pa bliye, gen pen tou yo konn ajoute dlo ze sou yo tou, pou ki ba yo yon bèl koulè. Sa depan de kisa nou jwenn nan resèt la. Mezanmi, kounye a la, m pral goute pen an, pou nou wè kijan bouch mwen ap bon nan pen sa. Ayayay, bon bagay! Li pa ta ka pi bon ke sa. Kounye a, nou menm ki te renmen pen, ki pa t janm konn kòman pou n fè pen, kounye a nou konn fè pen. Nou ka prepare pen an lakay nou, nou manje avèk fanmi nou. Mezanmi, se te yon plezi wi pou m te ansanm avèk nou jodi a. M espere ke nou te aprann anpil bagay nan videyo sa. Babay!